Woy, men ni wi. Men sa m t ap di papa m nan wi. M te di papa m depi vwazen an ble la, m p ap vin dèyè syèl la. M pa renmen jan vwazen an ble ye a menm non. Vwazen dwe gen move jan. Bon, m ale ale m papa. M al rete konsa, m pa bezwen fè manje jodi a. M pral di papa m sa. Dora! Gen vè k ape tann mwen. Gaby, men ti kal sèl la tande. Gen fè kouri ale twò te pa wè l. Papa! Papa! M te di w m pa ta prale lòt bò a. Sa k genyen Dora? Kisa k pase? Papa, lè m rive lòt bò a, si w tande jan vwazen Andre ap di o, e papa m ap pran pòz frè legliz li, bagay, epoutan, menm yon ti kal sèl li pa ka achte. E poutèt sa m pa t vle al lòt bò a wi papa. Vwazen Andre gen move jan wi. Dora, M pa kwè sa w ap di a Dora. Vwazen Andre k ap di tout bagay sa yo. En en. Dora, m pa dakò pou w ap fè manti sou granmoun non Dora. M pa leve w konsa. Papa, poukisa pou m ta pral fè manti sou vwazen Andre? Se sa m tande l ap di wi papa. Menm ti kal sèl vwazin Edna ban mwen an, se nan kache nan kache li ban mwen l wi papa. A Dora, m pa kwè vwazen Andre t ap fè yon bagay konsa. Epi tou Dora, sa ka rive w tande yon bagay epi ou mal entèprete sa vwazen Andre di a. Sa ka rive se genyen l pa twò genyen, li di pou yo pa ba w anpil nan sèl la. M pa wè sa se yon pwoblèm non. A papa, sa w ap di konsa, se mwen ki te lòt bò a, se mwen ki tande wi. Dora, sispann, sispann pale ansanm avè m. M di w yon bagay, sa m di a se sa, oke? E pa manje ou di w ta pral fè? E pa sèl ou di w pa genyen, ebyen ou pa jwenn sèl la? Wi papa, Men se vwazin Edna ki banm on ti kal sèl wi. Ebyen kay kiyès m te voye w? Se pa kot vwazin Edna m te voye w? Al fè ti manje a pou manje oke. Humm dakò papa, wa sonje m te di w sa. Mesye ooh, timoun nan son lòt bagay wi. Timoun nan toujou ap envante yon seri de bagay, talè la li mete w nan diskisyon ansanm avèk moun ou pi zanmi ansanm avè l la wi. Pou dat m zanmi ansanm avèk André, pou André pa janm di m move bagay, pou se jodi a pou André ta gen pwoblèm ansanm avè m, poutèt yon ti kal sèl. Mesye, timoun nan son lòt bagay. Antouka, m pap okipe Dora non. Malgre m bay Edna defi, m di Edna non piga l bay nan sèl la. Li fè m wè l pa tande sa m di a. Li bay nan sèl la. Kòmsi sèl bò isi a, se Patrick ki konn achte sèl ban mwen. Mwen menm lè m gen bezwen bagay la, m pa konn al kay Patrick. Si Patrick bezwen bagay, se pou l retire lajan nan pòch li pou l achte sèl li pou l fè manje. E pa mwen menm non ki pou ap okipe Patrick. M ap tann Edna vini la pou m mande l kiyès ki konn achte bagay met nan kay isi a. Tankou ou menm mouche ap rele André a. Sa w gen ou nève konsa a? Edna, kisa m te di w pou sèl la talè a? Ou pa t di m anyen pou sèl la non. E pa w ouvè bouch ou di m pa t di w anyen. M pa t di w non Piga w te bay nan sèl la. M pa t ba w defi, m pa t ba w pinga piga w te bay nan sèl la. E pa w fè m wè ou pran nan sèl la, ou bay, ou bay nonm y ap bay pou Patrick la. Jezi! Men André fou nan men m papa. Depi lè w te di piga m te bay nan sèl la, m te soti deyò a, m pa t manyen sèl ou non. Epi tan l rizyèz. Men kounya la m sot gade sèl la la, m wè w te bay ladann epi w di m non w pa t bay ladann. Bon André, m di w non m pa t bay nan sèl la, epi w ap fòse m di m te bay. Tonnè! Epi tan fanm nan rizyèz wi. Patrick pa fout konn achte sèl banm bò isi a. Patrick bezwen sèl, li pa ale lasalin nan, li pa ale nan lanmè a pou l al dè sèl li. Ok! Pa janm fè m bagay konsa ankò bò isi a tande Edna. Oh mezanmi gade André fout mwen kalòt poutèt on ti kal sèl m ba on moun men monchè m poko wè nèg rèd konsa mesye bon kote m ta prale nan nwit epi m pran tan m ranmase mango pouri sa. Ah m pa renmen sa non menn. Pou dat m fin pran dlo sa la menn. Pou manman m poko fin pale ansanm avèk Diana toujou pou l voye l vin dèyè dlo a. Talè m kite m kite galon an la m ale ale m. Se pa pou anyen la menn m kite galon an atè a wi menn. Pou dat m fin pran dlo sa la menn ki bagay manman m ap di Diana ankò la pou l pa ka voye Diana vin dèyè dlo a. Talè m ale ale m la baz. M ap fè yon ti tann li la depi m wè l pa vini m ap prale kite galon dlo a. Mezanmi, m gentan konnen Diana fache wi. Li ka menm konsidere di oh m pa m pa manman l ankò. Pou dat m pa janm al wè Diana, pou jodia la m ap resi fè yon pase lotbwa pou m ka wè l. Men mwen menm m pa pote pou li. Humm. Tèt chaje. Lavi sa, on moun ou pa ka fè anyen ansanm avèk li. Men m espere l konprann mwen. Se genyen m pa genyen. Si m te genyen m pa kwè pou pwòp pitit mwen pou m ta fè l pase mizè. Antouka, mye vo m fè on pase wè l jodi a, olye m pa pase menm omwen. L a di m te konn sousye de li. Woy! Ki moun k ap vin anba la? O! Sa e pa matant mwen? Wi! Sa e matant mwen k ap vin anba la wi. Woy! Men matant Magdala. Woy! Sa matant mwen ap vin fè la? Genlè se lakay la matant mwen ap vini wi men. Piga se dèyè l vin dèyè Diana non. Woy! Si matant mwen vin dèyè Diana jodi a la, n ap tou al ansanm avè l wi men. Kounye a la, sa vle di la, pou matant mwen vin dèyè Diana, lè Diana fin ale, a kiyès m pral rete lakay la? Deja mwen menm avè pa m pa vle kite m soti, sèl nan lakou a moun ka rete, epi kounye a la pou m al ret nan lakou sa la, avèk kiyès m pral pale? Sèl Diana li menm depi l pa soti m chita bò kote l la, l ap bay ti blag ansanm avè m. Kounye a la pou matant Magdala vin dèyè Diana, pou l kite m lakay la pou kont mwen? En en, m pa kite bagay sa pase konsa non. Kèt, kèt, kèt menn. Sa m ta fè la? Èske m ta kouri kite galon dlo a la? Non. M pa kouri kite l non. M atann matant mwen vini la, m konn sa m pral fè. M pa ka kite matant mwen al avè Diana la menm. M konn sa m pral fè. O, ki moun sa a? Sa e pa Toby? E mwen menm wi matant Magdala. Se mwen menm wi. O, sa w ap fè la Toby? A, yon ti dlo manman m te voye m al achte deyò a la. Kounye a la m fin achte ti dlo a, epi pandan m ap pote l, ou konnen galon ti jan lou. Detanzantan m fè yon ti poze, kounye a la m fè yon ti poze la. M ap pran ti fòs. Epi apre sa pou m ka leve l pou m al ansanm avè l. An, e vre? Epi di m non, kote Diana? Se lòt bò a m ta prale la wi. Kot Diana m ta prale? Matant, Sa w fè Diana matant? Ah matant, kounya la ou plen bagay pou w regle, epi kounya la ou okipe Diana, ou pral al vin, ou al vin kot Diana, e matant ou pa gen bagay pou w regle? Pa mwen sa Toby. M gen bagay pou m regle men Diana e pitit mwen l ye. M gen anpil tan m pa janm vin wè Diana. Ou pou wè Diana ap pale m mal la. Diana ka, Diana ka menm rayi m wi Toby. Fò m omwen, fò m pase wè Diana. A matant, ki bagay w ap di konsa? Se mwen menm ki lòt bò a matant. Gade, Diana anfòm. Kè Diana kontan. Matant, Diana menm di, si gen malè ou pase kote l w al wè l la, kounya la, ou pral al fè l pa alèz ankò. E tout tan la, ou pral al fè l ap panse ansanm avè w. Diana alèz wi matant. Kounye a ou menm bò kote pa w. Dayè, on lè m te tande manman m ap pale, li di bagay yo pa fin twò bon nan men w. Kounye a la, ou kite ba yo pou fè, pou chèche lajan met nan pòch ou, epi se Diana w ap vin wè ki alèz alèz. Diana byen tande matant. Diana prèske pa menm panse ansanm avè w menm. An, e vre Toby. Epi mwen menm m ap bay tèt mwen pwoblèm Toby. M panse Diana ap pale m mal wi Toby. Mezanmi o, èske w wè de koze? Mwen k ap bay tèt mwen pwoblèm, m ap di non, m pa janm vin wè Diana, Diana pral al panse mal. Poutan e konsa bagay la ye la Toby. W ap gentan konnen matant. Diana tèlman alèz lòt bò a la matant. Kounya la, ou ta di w ap vin dè Diana la. Diana pa pral fache sou kont ou? Diana pral gen pwoblèm ansanm avè w wi matant. Ebyen, menm si sa Toby, m ka fè yon pase lòt bò a kanmenm wi. Paske, epi jodi a tou, si m pase lòt bò a, m ta dwe tou ale ansanm avèk Diana. Paske yo toujou di konsa, manman an se li menm ki fè pitit li, omwen, m ap pase mizè ansanm avèk pitit mwen. Matant, sa w di konsa matant? Ou genlè pa tande sa m sot di w la. Diana pa anvi ale menm non matant. Si gen malè w al lòt bò a la, bon, e lè w pral fè Diana fache ansanm avè w matant? Gade, se mwen ki te ou, m t ap rete pou m al regle afè m tande, paske Diana poko anvi ale non matant. M gentan santi sa wi. Deyò pou jan w ap di m Diana kontan, li alèz lòt bò a. Humm l ap byen pase vre wi podyab. M pa ka ale lòt bò a la pou m al pran l al mennen l nan mizè a non. Men omwen Toby, m ap pase lòt bò a kanmenm wi paske m pa gen anyen pou m ba li, menm kòb m pa pote ba li. M jis vini pou m ka salye l ou konnen, kòm m pa pote anyen pou li. Men omwen m ap salye l. Matant, ale ale w tande matant. M pa renmen sa non, m pa renmen moun ki gen tèt di non matant. Malgre ou granmoun, ou granmoun ou pi gran pase m men matant. Ou pa dwe gen tèt di non, yo toujou di granmoun pa konn gen tèt di non matant. Ale ale w tande, bon la, si gen malè m rive lakay la la, m di matant mwen, Diana, matant mwen te vin deyò wi. M kwè sa matant mwen deyò a la. Matant mwen di l ap vin deyò wi. Diana ap tèlman fache matant. M pa bezwen di w. Se mwen ki te ou m ta prale tande. An, ebyen, ebyen pa gen pwoblèm Toby. M ale, m p ap rete, m ale. M ap gentan pase ankò paske m plen bagay pou m ta al regle vre. Si Diana alèz, alèz, alèz pandan l pa wè m nan, pa lapèn pou m vin ap deranje l la. Oh, ki moun sa? Ki moun sa ki lòt bò ansanm avèk Toby la? Moun sa sanble manman m. M ale tande Toby. Ou pa bezwen di ou te wè m non. Pa di kenn moun ou te wè m, oke? Mwen menm matant, pou m di moun m te wè w. Bon m pa gen je m te wè w. M pa wè w la non matant, m avèg wi. Pa ale alo. Toby, kiyès ki te kanpe ap pale ansanm avèk ou la a? An, an moun ki te, an ou te wè moun ki kanpe a? A, on vye moun fou wi menn. On vye moun fou m tande non l ap pale anpil vye koze. O non, Ayiti pral chanje. Èske m ap dakò pou m prezidan Ayiti? A, on vye moun fou, pa okipe l. M wè l gentan ale. Pandan w ap vini an li wè w la la, m wè l gentan ale. An, moun fou? Men jan m te wè moun sa Toby, m pa wè l sanble a moun fou non. Gade yon mòd moun mesye. Yo di w moun fou ki t ap pale ansanm avè m nan menm ou di l pa sanble a moun fou. Kounye a la ou pa wè nan peyi sa la, moun fou yo mache pi pwòp pase moun ki tèt drèt yo. Ann ale tande, e pa pou dat m ap tann pou w vin dèyè ti dlo a la. De talè ou fè m kanpe la, kounye a ou fè menm moun fou ap pale ansanm avè m. Ann ale tande baz. Bon, kòmandan Oscar, ann fè yon ti kite priyè sa a pou nou pran kanti. Kounya la a, jan peyi sa a ye a la a, gen de misyon Yo mèt voye m al fè yo. M p ap fè yon pa non papa. Monchè, kòmandan Michel, fò w pa di sa non. Paske, pa bliye misyon nou. Misyon nou se pwoteje e sèvi. Pwoteje e sèvi? Ki bagay misye ap di la a? Oke, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Misyon nou se pwoteje e sèvi. E nou menm? Kiyès k ap pwoteje nou? Kiyès k ap pwoteje mwen menm ansanm avè w? Gade, vin pran pòz Sipèman ou tande! Antouka, m gen ti gason m nan la a ki se Alex. Fòk mwen egzanp pou misye. Fò m yon egzanp pou ni pitit mwen, ni madanm mwen tou dayè. Pandan w mouri a w ap egzanp pou yo a. Gade, w a sonje m di w pa pran pòz Sipèman ou papa. Se sa. Mwen menm, m pa gen ni ti Pyè, m pa gen ni ti Jak. Men, m p ap vin mouri la non papa. Bon selibatè w ye w pè mouri, kisa k ap soti nan ou? Monchè ret nan wòl ou tande menn. Afè bagay selibatè w la. Kounye a n ap pale de peyi, n ap pale de misyon si yo voye nou n pa prale, epi ou menm se nan selibatè w tonbe. Ah! Ah monchè, ou konnen fò n fè ti blag nou, fò n rilaks nou. Deja pil strès nan dèyè nou. Si se pa t Facebook, YouTube ansanm avèk TikTok, nou pa t fin mouri nan peyi sa a? Ebyen se la m ap di w lan wi. Se la m ap di w kite misyon yo voye w la, fò n pa ale a wi. Monchè pa di sa min. Si kounye a w prale tèt ou, e lòt ti malere yo, kiyès k ap pwoteje yo? Men Oscar, fò w wè pòs sa vin yon danje pou nou monchè. Ou genlè pa wè kisa k plane sou tèt nou la. Nèg yo pran zam, yo mache bay nan geto yo, mache bay pil nèg yo, sa w tande a la, zam tout kote nan peyi a, epi nou menm. Dayè si yo pa ba nou lòd, gen yon seri de bagay nou pa ka fè yo. E yo menm bay nèg yo aksè pou yo kraze nou jan yo vle. Kounya la epi ou menm, ou panse m pral al mouri pou ti vakabon? Monchè, se mwen ki te ou, vye mantalite sa k nan tèt ou a, m t ap retire l wi wi menm. Kòmandan Michel, m p ap ba w manti, m konprann enkyetid ou frè m. Paske lè w ap byen gade vre, ou pral al mouri pou ti vakabon sa yo nan lari a. Yo p ap regle anyen, yo menm yo chita nan pouvwa yo, y ap manje, y ap byen bwè, epi ou menm ou pral al riske pou yo. Men, Ann byen gade, e lòt ti malere yo, si nou di non, kiyès ki pral al di wi pou yo? Dora, Dora cheri m pale w. Men mwen wi papa. Gade, m ap soti wi, m pa la non. E ti manje m t ap fè a pa? Ou pa bezwen ladan l? Non, pa enkyete w, pa enkyete w pou mwen cheri. Dakò pa. M ale wi, m ap vini. Papa, m t ap di w yon bagay wi. Kisa l ye la Dora? Lè m fini, m pral kay vwazin nan wi pa. M pral kay vwazin nan pou m ka jwe avè Jimbo. An, ebyen, ale non, pa enkyete w. Sèlman, m konnen dezòd ou ye. Piga m al tande bri kay vwazin nan. Non pa, ou pa bezwen enkyete w. E jwe sèlman m pral jwe avè Jimbo wi. An, ebyen oke. Degaje w, fin fè manje a epi aprè w a soti a. Dakò pa, pa gen pwoblèm. Vwazin Andre, kòman sa ye menm vwazin Andre? M pa wè w menm non. Ebyen frè Patrick, frè m nan, zanmi pa m nan, ou konnen nou la, n ap gade bagay yo. Oh! Vwazin Andre konsa w fè bagay yo? Ou pa janm fè w pase kote menm non vwazin Andre. Ah! Ou konnen frè Patrick, bagay yo pa fasil pou nou. N ap chèche lavi a. Kounye a la ou konnen m vin pa twò gen tan pou m pase kote w la. Se sa k fè w pa wè m wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non vwazen. Depi tout bagay anfòm, depi ti sante a la, Bondye ba nou sante a, se sa ki pi enpòtan. Egzakteman frè Patrick. Pito nou pa wè, men ti sante a la, w pa konprann non. Vwazen Andre, e, w a eskize m tou wi vwazen Andre, paske maten an m te voye mande yon ti sèl lakay ou, ou konnen, nou pa t twò genyen, ti pa m nan te fini. Kounye a m te oblije voye w mande yon ti sèl lakay ou, men m aprann yo di w pa t twò kontan, e yo di m ou te fache. Se poutèt sa, w a eskize m, e paske pa m nan te fini wi, paske m pa moun ki konn fasil pou al mande lakay moun konsa non, men Ou konnen e vwazen nou ye. Si ti pa m nan fini omwen ou genyen, e moun pa m ou ye. M di m te ka al mande w ti bagay lakay ou. O! Vwazen Patrick, non, frè Patrick. Kòman eskize a? Epi fache pou kisa? Sa vle di poutèt yon ti kras sèl pou m ta fache? A, frè Patrick, ou blaze m frè Patrick. Vwazen Andre, epi se Dora ki di m sa wi. A vwazen Patri, ou pa ta di m ou kwè nan koze yon timoun. Ou konnen se timoun li ye. Pandan m anndan an, vrèman vre, li tande m t ap fè ti diskisyon an wi. Pandan m anndan an, m t ap fè yon ti pale ansanm avèk madanm nan. Madanm nan te fè kèk ti bagay ki pa bon. M t ap pale ansanm avè l. Ou konnen pandan l deyò a, li ka tande ti pale a. Epi li menm li te vin mande sèl la. Li panse se pou ti sèl la m ap fè pale a. Pòdyab, pòdyab frè Patri. Kou m t ap fè pale anpil poutèt yon ti sèl. A, sèl se lavi wi frè Patri. Omwen. Non, mwen menm tou vwazen, m pa t kwè non nan sa l di a, paske m te gintan di sa. M te di omwen ka petèt li mal tande, ou konnen timoun. Li entèprete bagay la yon lòt jan, e m gintan konnen vwazen m ou ye. Pou dat nou la, nou ansanm nan zòn nan, poutèt yon ti kal sèl pou ta fache ansanm avè m. A, mezanmi frè Patrick, m pa ta ka gen pwoblèm ansanm avè w poutèt yon ti kal sèl. E sa m ap di tou vwazen Patrick, M gintan konn sa mezanmi. Wa eskize m vwazen, wa eskize m. E paske m te kwè nan vwazen men w konnen. M te oblije mande w eskiz la kanmenm. Apre sa la, se anba m t ap desann la wi. M ap desann m pral al don ba anba a la. An, ebyen pa gen pwoblèm non frè Patrick. Ebyen degaje w non. Mwen m tou wi m ap fè m ap fè yon rive anlè a la. Dakò vwazen pa m. Fè atansyon nan wout la wi. Bondye avè w. Gadon kaka. Monchè kolongyèt manman w tande frè Patrick. Gade l. Tout jounen yon ti bib nan men, yon ti bib nan men. On moun ki pa konnen w ap panse se yon afè wi. Men yon ti sèl li pa ka achte. Epi tout jounen bib nan men ap pale de Bondye. Fè Bondye w la achte sèl ba w, epi w pou wè nèg la. Gade wè, avè Edna m pral kontre ankò wi. Kalòt m te ba li a twò piti. Ay di, e, eskize m, eskize m wi vwazen Andre. Devan ti sèl m tande w te fache. M fache menm wi sa k genyen. M fache menm wi. Sèl la e mwen menm ki redi achte l. Monchè nan mèd pou w tande menn. Lè w bezwen achte sèl, lè w bezwen sèl, al achte sèl ou pou w itilize. Man, m pa la non manman. Kote w prale John? A, m pral gade si m ka depoze CV m kèk kote man. Menm si m konnen peyi sa a, se pa moun ki konpetan y ap chèche ladan l. M fin aprann jeni enfòmatik la, m pa wè poukisa m aprann li. Petèt, y a rele m wi, ou konnen. W a gòde dlo pa sèl antre nan kokoye. Ebyen pa gen lechwa non pitit gason m. Degaje w ale non. Paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Sèlman m swete w bòn chans. Fè pridan nan lari a sèlman. Ebyen pa gen pwoblèm non man, m panse m pap tèlman rete tou. Imedyatman m fin depoze CV m kèk kote, m panse m ap tou rantre tou man. Pa gen pwoblèm non pitit gason m, ale non. Bòn chans, fè pridan. Mezanmi oh Bondye ki mal m fè map peye konsa pou mizè ap malmennen m mizè fèm pran pwòp pitit mwen m voyel al rete ansanm avèk sèm malgre l rete ansanm avèk sèm nan sèm nan ki konn kòman l leve sèm nan ki konn kòman l kouche li menm ki ti nyè li menm ki gwo nyè li menm kap bay pitit mwen manje rad sou li se li menm Malgre sa, m pa ka jwenn yon ti bagay omwen pou m pote pou pitit mwen, m pa ka al wè l menm. O Bondye! Ki mal m fè m ap peye? M pa konn manje pitit moun non Senyè. Depi lè papa pitit mwen fin mouri a, m nan peyi a de bwa balanse, m pa konn sa pou m fè. Tanpri Bondye, voye yon moun sou wout mwen non. Voye yon moun sou wout mwen ki pou edem non papa. Tanpri senyè mizè sa twòp pou mwen m pa kapab ankò non Bondye. Konnya la pou pitit mwen rete kay sèm. Lè fini mwen menm ankò Pou m t al rete kay sè m nan ankò? Mari l la li menm, se travay l ap travay. Si l gentan ap okipe pitit mwen, li pa oblije ap okipe de sè ankò non mezanmi. M pa ka al fè wont sa non. M pa ka lage m kay sè m nan ankò non pou mari l ap okipe m non. Bondye tanpri, voye yon moun sou mwen non Letènèl. M pa konn fè moun mal non Bondye, tanpri papa. Kòmanman! E bèl kreyati de Dye sa ki chita lòt bò a? Sa dam sa dwe ap fè la a? Eh eh, sa se ka chans mwen li ye jodi a wi. Waww! Dam sa pa lèd menm non men. Sa m ta fè la a? Non, m pa kite chans sa pase non. Bon m desann pou m al pale ansanm avèk li. Salut bèl madam. Salut monsieur. M ka ede w?